Salut tout moun e byenvini sou ASJL Prod. Si se premye fwa w dekouvri chanèl sa, m ap mande w pou w kapab fè pati fanmi an, w ap peze ti bouton jis anba adwat ki make abone a. Jodi a la mwen vini avèk yon nouvo pwojè pou nou ki se ajan sekirite. E pou w kapab gade ajan sekirite gon sèl fason pou fè, se lè w rete konekte avèk nou. E pa bliye, chak epizòd ki soti pou w kapab konnen, w ap aktive ti klòch la, epi konsa konsa chak videyo ki lage, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon an. San ke nou pa rete pale anpil, nou pral gade videyo a. Men, m ap di nou ke sa nou wè a se poko janm sa okòmansman, se yon seri ki pral gen anpil aksyon ladan. Alò, mwen swete w bon vizyonaj. Shit, m santi m santi m nwi nan kay sa, franchman wi, m santi m nwi. Koz pwoblèm ensekirite sa fè m pa ka pran lari, m bezwen yon ajan. Toutan m ap pale de sa avèk mesye, m pa konn poukisa l pran tout tan sa non mwen menm. Yon moun tankou m pa ka sòti pou kont mwen, yon vye peyi pa menm bon menm. Se sèl moun ki ka jere sa la mwen la, e sèlman li menm wi. Bon, kote fi k ap travay isit la? Ah, sak mwen pa la, m bliye si l al nan mache. Kounye a se yon moun ap frape baryè m oblije se mwen ki pou leve al ouvè l tou? Ala de rans papa, m pa wè pou kisa m ap peye l. Franchman. Kounye a m ta bwè yon ti ji, m oblije leve m al pran l. M ap tann li vini la, m ap chita, m p ap pran pa. Ou wè sa m ap di an la? Kounye a m apèn santi bagay la, bon ki moun k ap vin la granmaten sa la? Moun nan menm m pa ka tann. M santi m fatige, m pa ta al ouvè non, m pa kab leve kote m chita a. Men m oblije leve sèvant la. Fi sa li al nan mache a lal banm tounen m pa konn poukisa fi sa fè konsa non. Se pa la mwen tou rache cheve m. Oh Lili, kòman w ye cheri? M anfòm cheri. M kontan wè w pitit. Ah, ou konnen nou la. Oh oh, wè mwen ki vin ouvè baryè pitit. E pa dam non. Oh, kote dam k ap travay? L ale nan mache l pa janm tounen pitit. M kontan wè sa ye pitit. Kòman w ye menm sè m? Kòman pase m kontan wè w bebe. Hey, talè m ap pale m kontan la wi pitit. Oh pitit m tèlman kontan wè w la. Ah pa pase m non monchè ti pitit. Chita la bebe. Sak pase? Ah kòman w ye pitit? Kòman pitit ke chita nan kay lan la. Kòman mesye a ye pitit? Ah pitit, mesye a boute konnen. L ap bouje avèk fredi sa lòt bò konn kòman bagay yo ye. Okontrè misye gen pou l antre la wi m p ap ba w manti m gen lontan m pa chofe recho pitit mwen recho mwen machin mwen manke gaz pitit. E sa m konnen ou pa janm bliye. An pasan cheri, m byen kontan w vin la, m tèlman te bezwen w. Sak pase menm? Pandan m chita la m ap pale de sa. Dèfwa m bezwen fon ti sòti, m anvi al nan makèt la, men akoz m pa gen moun, m pa janm sòti non pitit. Sa vle di ou pa gon moun? Menm, mesye a pa vle m sòti pou kont mwen, koz pwoblèm ensekirite, donk se yon ti nèg ki jalou, konn se nèg Okap pitit. Kounye la, m ap pale m bezwen yon moun. Kòmsi e pa m t ap di yon jeran non, paske gon mesye la menm si m pral voye l ale paske l pa fè travay li non, imajine w ap antre la, fèy sere, pye bagay sere tan prèske antre nan zye m. M wè sa wi. Sa vle di m pral voye l ale. E bòn nan menm menm. E pa dat non fi a nan mache, l pa janm tounen non menm. Menm yon ti ji, m oblije chita la m kite swaf ap tiye m paske. Enben kalite kay sa la pou fè kòl la. Se nòmal, li fè sa l vle, l benyen kote l vle. M pa li mete yon moun isit la mwen menm. M bezwen yon moun kòmsi yon ajan sekirite, m pa konn si w ka fè m jwenn yon moun. An palan de sa, m gon mesye m konnen ki te nan bagay sa wi. M pa konn si l toujou ladan. Ou serye? Ou konnen mesye an? Ou konnen m pa ka pran nenpòt moun met nan lakou an avè m. Wi, mesye sa rele Mèt Dou. Men m pral kote l kanmenm, m pral eseye pale ansanm avè l. Yon pwofesè li ye paske m tande w di Mèt Dou. Non, on militè li ye, konsa li rele. Si toutfwa l dakò, epi m ap fè w konnen. Se w ap fè m jwenn misye? Wi, m ap mennen l kote w. Apa sa menm, sa w regle menm sè m? Ah mwen la nou koze. M pap tèlman rete tou non sista. Oh sista m pap rete non. Anben m pa mete w deyò cheri. Wè m pral tou al tcheke moun nan pou kounya epi m ap Pa gen pwoblèm cheri m konte sou ou baby. Si pou m vin avèl pou di pou m vin avèl. M vin avèl paske m bezwen l depi l son bon moun. M depi l son bon moun. Wi sista banm ale cheri. M pral kot mesye a pa gen pwoblèm non. Pase wè m rele m wi cheri. Cheri sa m tande. Dakò ma chérie. Talè. M pa konprann. Kòman la ye la maten an? Fi sa pa sou fè anyen menm non. Kounya m pa konprann li menm non. Li prèske pran nèg kay la nan menm. Oh oh. Clara! Kot fi sa ye la menm? Clara! Kote Clara? Oh oh. Clara? Lè di madam. Oh oh. Ala de pwoblèm papa. Kounya nan telefòn pou mwen lò lò isit lan? Men wi madam. Non madam, mesye m lap siye ba yo wi madam. Kòman m wè depi m maten gade eta la ou pa menm fè anyen gade yon bagay devan la. Sa e pa bay bòl ou konn bay chen yo manje an? M te bal manje, pase mete m mete la aprè mwen pral retire. Kòman e lè w mete l e la yo konn abitye? Talè m ap retire l madam, m tap fin siye sa yo apre sa pou m. Fè m pa wè l la mwen silvouplè. Ok madam. Epi nan ki pwen manje a ye la? M pap manje maten an? Manje a m fè l pare wi madam. Degaje w. Ok madam. Epi ou fè m rele w twòp tande lè m ap rele w. Ou pral twò lwen, fò w plis alekout, dakò? Ok madam. Gade salmanaza mezanmi. Ey, sa ki gen menm mesye? Kòman nou pap viv mesye? A bòs la pa janm di nou anyen. E monchè. Mesye nou konnen m fòkè. Yo banm di w an palan de sa tou frè, gon misyon la nou pral sou li la èske w konn sa deja? Bon bòs la bon misyon pa janm di nou sa menn. Tande gon yon sèten de madam Ali nan ba la mesye, li di m madam sa gen kòb anpil wi frè. Bon sa di w sa? Wi. Bon kòman banm misyon sa menn? A misyon an nan menm deja frè, nou pral fè lòbèy. Men kilè na fè sa la mesye? Monchè, bòs la ap ban nou jou wi. Mesye pa chita non menn, kòman sa la mesye? Monchè bòs la soti, li pa di nou kote lap vini non, m panse demen la fòn bare bòs la frè pou nou pa nou byen sa va. Demen depi misye vini pou m konn sa l fè monchè, m pa ka rete konsa monchè, m pa gen kòb non. Fòn fonksyone tou papa, fòn fonksyone. M pa gen kòb monchè. A nou gen misyon deja frè, nou gen misyon deja papa. Ou di li gen kòb? Anpil, anpil, anpil. Pa nou pa kapab fonksyone bòs la, fòn fonksyone papa. Kòman w di dam nan rele menn? Madam nan rele Aline menn. Ah Aline, oh, m konn madam sa, ti jèn aktè Monchè m pap baw manti frèm, tout sak difisil n ap fèl vin fasil. Depi bagay la nan men nou pa gen dan, e sa l ye deja. Ou konnen frèm. Ou konn dam nan mesye? Wi. M konn dam nan wi. Tout foto. Dam sa tou a yon linèt nan je li. Bagay sa m pap baw manti men li ka byen vire nan zòn nan wi papa tout moun e de li yap pale frè. Bagay kòb wi frè. Men n ap rive sou manzè monchè. Sa n ap fè, n ap tann bòs la? N ap tann bòs la, bòs la ap ban nou jou, m panse demen bòs la ap avè nou frè. Men bòs la pou n tann wi frè. Amen. Pa cho non la. Wi mesye sak genyen menm? Pa gen menm non. E mesye, an palan de sa tou mesye, kay la gen chen gen sekirite mesye. Ah sa yo ti bagay piti yo ye men, ti chen men. Nap pase l mesye, nap pase l. Nap pase l. Sa yo rele fòkè a. Nap ale, nap ale. San fò lage, map tann bòs la la wi menm. Yeah, mwen menm la wi. Sa fòm jere li. Tann bòs la vini la ti bagay sa m jere l. Byen rapid. Kounya pa baryè kap sone la. Clara! Men men ap sone baryè an ou pa tande? Al gade kiyès sa pou mwen silvouplè. Bon, kounye a m panse w fin gade. Seri a poko fini. Lòt epizòd yo ap vini. Alò ou menm, si w potko fè pati fanmi an, m ap di w sa, pa bliye abone epi rete konekte avè nou pou chak nouvo videyo ki sòti pou ou menm ou kapab wè yo. Tchaw tchaw, n ap kwaze pou lòt epizòd la.